ansom wap gade la, se pa nepot gang. Yo ge de strategi redoutable pou kontre kare fos kenya nan peyi da Iti. An bon kreyol pep Haitien, kenya pa fe laje devan vivansom. Yo lot ekip mesene sou teritwa Haitien. Freze se bieneme, kesyon ka pose. Ki es ki angaje? Kombye kobb? Ki misyon yo vin njeri? Ki es yo pral elimine? Pou kombyen tan yo la? Geng vivo som sa ki gen an peyi da iti, e, eh, e! Eh. sa pi red pa se ge kap fet an de peyi nan lot kontina yo pep aise. Ki te mdi yo? Nasyon zuni mem ale pi lwen pou l fe konen, gang yo adapte yo, fase ansama vek fose miltinasyonal. Yo pa bat ba de vol, yo pa kouri pou li. An kontre, se tan san tan ontan de chef yo apra le bak. la polis te devol tap mene operasyon, lel voye jel, lap gade si kenyate de ap fe kouveti, se gade yo gade kenyate geta biyen loun e brale. Plizye zon yo anose nou, yo repren kontrol yo. O oh, o, oh, troazet tan pa pase, ou tan de gang yo toune, yo kontrole espas la pi red. Sa sa vle di. Nasyon zini, etone pou sa ka pase aktuelman la nan peyi da iti. Gang vive ansam, yo explike pep haisyen, yo adapte yo, yo ge taktik pou fe faskare ansam avek intervensyon fos miltinasyonal la. Dok, yo genye dron, yo genye asenal zam, yo itilize boukliye hume pou yo kapab proteje tet yo e rempli dive zon empèche chèf yo atèrisou yo. Ganyo miltipliye strateji yo pou yo kontrekare fos miltinasyonal la ki vin soutni la polis la ki gompyek pa fin to do doat depi lèl kreye pep aysen. Ebyen, rapò sa a yo pibliye l'yèl indiya. Mè chè akou patriyot, Se anba l'obedyans Nasyons Uni e et les Etats-Unis d'Amerik, misyon multinasyonal d'apui sekurite ya ki dirije par Kenya komanse deploye progresiveman nan peyi d'Haïti. Jiska prezan, genye solman 400 polisye ki nan peyi ya epablie gen divers lot peyi. Nan Karaib la ki toupre Haïti Sa gvoye 1 solda, sa gvoye 6 si solda, sa gvoye 3 solda, se ramase na pramase, byan bayi pa genzo. <laughs> <laughs> tout sa se pou kapab renfose kapasite la, la polis nasyonal e deploye nan tout kwen nan peyi ya pou kontre kare gang gangyo kap bayi problem. Gangyo ki empeshe stabilite nan peyi da Iti gang yo qui pas suspend tout yé, qui ki pas kidnappé et pas que l'instabilité politique là tout qui a crise humanitaire là profondément selon rapport annuel expert mandaté conseil sécurité Nations Unies Haïti a traversé une crise sans précédent violence qui lié ensemble avec gang yo, entre janvier à juin 2024 plis pase 3600 omisid, 1100 enlevman enregistre. Ekspert yo estime ke 85% nan zon metropoliten Port-au-Prince aktuelman yo anba efluyans gang yo pe pa isyen. Tout route nasyonal se yo menm ki kontroli. Pou defon teritoryo, gang yo yo itilize taktik geriya sofestike E pa ne pot si bagay ki ga teya nan peyi da iti, no? Ebyen freze, sebyen eme, yo fuyen wout, yo koupe yon paket espas, yo kostwi barikad, yo itilize douan pou siveye mouvman fos lod yo, yo ge gros tokaj zam, yo ge an pil bal tou, yo montre nan divers videyo pou intimide les otorite. Ebyen freze sebyen ebe pilwen rapos sa, Eksper Nasyon Zuni yo eksplike, divers nan bas gang sa yo, yo regoupe yo, yo ge divers bobon gaz, ansam avek koktel monotov. Lantan de cha ap pase ko, bim, yo la ge di fe. Cha ap vini te deja ge trounan wout, cha tobe nan troun. Et dernièrement, on t'a suivre, tu es plusieurs chaque temps, tu qui en mené opération dans la fe, li, de allel, base vide l'homme, Oui, es en panne, tu es levé capot, tu gardé un balle, tu es couché, tu es mis clés à écrou, tu es en train de venir avec tout navis, tu es en train de dévisser, tu es en train de virer, tu es en train de faire tu de venir ensemble avec l'autre matériel pour aller, tu en bouler dans la base vide l'homme. Et bon, moi-même, ma dans vidéo, je suis en train de regarder ces points-clés chaque boulet. Gon chaye ou pajan mba eksplikasyon, sak pase pou li. E pi apre sa, la polis nasyonal, kap bay populasyon waman ti, roma son paket zanm ki te fe gèl indépendans, metè son tab, wap gade. Ziye, yon el la zakap vide man ti sou nou, yon mene operasyon, yon touye ven bandi pa gon swa sok tombe. Kote vite lom te, yo gen chans detache chen nan ak ou vite lom, epi yo lage vite lom. <laughs> oh, se chaf la di nou se nan espas kote vite lom ye, yo arrive rekupere chen sa. A ve di nou pren chen nan ou kite vite lom. Nes pa, mesi? Li klep ou kopren? Bakon se tchek moun fle yo tap fa vek vite lom? Yo detache chen nan, yo pren, epi yo lage vite lom vite lom al fe ou li. Ve man diton be, map gade etas zam yo sezi ya. Pep Haitien franchman, m palen, m di ki kote bagay sa prale, ki le peyi d'Haiti ap pralon sou vreman nan kesyon ensekirite sa. Anout, ebyen mè chèl kompatriyot, e yon fè komprèn ke se gang yon ka pertube transisyon politik la. Ke yon antame depi divers mwa. Depuis après, démission, Premier ministre Ariel Henry. Mais là, ce n'est pas la gang qui a perturbé transition. Volte, la transition. C'est Voltaire, la Vallas, Garico, Nipp et HTK et les autres qui battu, savent les contrôlent le pouvoir, savent les contrôlent le pouvoir. Donc, il y divers ministères qui disent c'est eux même qui mettre monde là Et pas gang. Si vous ne mettez pas de sécurité, ce n'est pas gang, vous ne pouvez pas dire que vous ne pouvez pas mettre sécurité. sur les qui compte qui bosse à fait. Vous sommes les Nations Unies. pas fait nous, ça. Qui gagne Et gang qui empêche la transition réussie Ah, pas malment, si. Si t'es une transition, si on t'a monté conseil présidentiel, c'était pour qui, ça C'est pour mener opération, OK Pas à player. Multiplier stratégie, bataille contre gang. Maintenant, on dit c'est ceci, si, gagneur c'est là, c'est là. Quelle mission gagne-t-elle -no elle-même Jusqu'à présent, elle hey, n'a pas échoué. n'a pas échoué. Ma présence en ma oui. Nous sommes honnêtes parce que si situation komplike, gon moun la situation est compliquée, si gens quitte sont espace-là, nous jugez qu'il n'est pas capable, faut que nous remplaçons Nous trouvons un président, rappelez-nous, nous a 9 nou neuf présidents, nous n'avons pas manqué de présidents, tout le monde a besoin de président, nous sommes satisfaits. Premier ministre sous premier ministre, pas de problème. Mais là tout le monde s'est monté. C'est à mission C'est Se mettre la sécurité dans le pays d'Haïti pour faire l'élection Se pa de vre, a ah, oui se te sape pa isen. Men koun ya la, zan fe ti plen e leg gang, ti plen e leg gang, sa pa ban men. Pase la jan entelijans de ke se, yo separe li yo manjil. O liye detet de ekzekitif yo, metan sam, pou mene operasyon, pou renfose kapasite la polis la men, ou ay ou polis sou batay pou kontrole pou vwa. La se pa leg gang. Jiska prezen gang nan li men mi nan misyon pal. a emisyon li dou lab kaze lab brize. Il, li dil, el fel. Mè koun ya la, chef yo kite samante yo ap bay sekirite ya. Ou e la sekirite? Pase yo di yo sebo moun, fok yo prouve yo sebo moun. Mbak atande l'Etat ka kontinye plenye pou le gang. Si l'Etat kontinye ap plenye pou le gang, li kle pou kompran ke l'Etat se gang pe pa isye. Pase map kle ansa ma vò, lò nou peyi, E pi, moun ki pou bor sekurite a, pa ka bor sekurite, ou mèt konè. E sekurite a, ki pa sispon fè la pli e le botan, se ke mèt li, se nan sistem sekurite a lakache. Ou pa ka fè tou de a la fwa. Se sou kris, se sou jab. Se sou la jounè, se sou nan nuit. Ou pa ka fè tou de. Si wap batay pou fè tou de, wap fini led, wap fini mal. gang yo pasispan rempli zon yo. Gang yo pasispan agrandi teritwayo. Depi, nan debi aneya, yo renouvle taktik yo. E koun ya la, eme, yo itilize populasyon an, kom boukliye yume, yo empèche sivil yo kite katsye yo, pou ke le operasyon pral fèt, La polis pa ka tire nepot koman. Pase goun pa ket sivil nan espas la. E rappele ou freze se. Pandan Ariel Henri Tela, fran sel bete chef polis, ganyote met voise de od yo pral krasi prizon. Yo krasi prizon, yo ramase kretien vivan. Jiska mou mou ma pale ansam avek ou la, genye anvi ou kat mil prizonye ki nan la koupot ou pres. Ak kwa de bouke. Ok? sansblier, les gens qui ont sauté, qui rentré, et les gens qui étaient déjà dans l'espace, qui disent, bon, là, pas le choix, n'a accepté vivre ensemble avec gang nan ça le fait, le fait, bon, n'accepter son jou nous fait, son jou pour que nous te mourions. Frères so et bien-aimés, crise humanitaire, ensemble avec recrutement forcé, pas s'ispan augmenté. 26 oktob 2024, rezidant na Port-au-Prince, spesyalman nan zon del ma 24, Solino, gang yo, miltipliye zak terrey yo. Sotan de ya, apil kretse vivan, pral oblije deplase kite espasa. Gang vivan sam, tank moun ap kouri kite kayo, se tout o tan, yo ap intensifiye e foyo, yo pasispan rekrite moun, E moun yo plis rekwite, se ti moun piti. Ti moun kapap di ki nan laj 10 pou 20, 17 lani. Pase la, moun sa yo depou geto finan trebay la nan sevel yo, pap pap yo adapte, pase e, sevel yo an ti jan feb. Sosi ba la gachet, e yo anvi pou veche flak, e yo kabatay, e me depi yo kwazo se kout bali. E me fraze se biene me, se 4% nan mamb gangyo, selon UNICEF, ebyè freze sebyen eme, seti moun yo ye. E, mè chè a kompatriot, objektif gangyo, se rive genye, sek san mamb. Bon, yonè di nou kat san mab ouzo, yonè pou tko jan mèm san mab ouzo. Yonè kou nyala gangyo, yo vle, gen sek san mamb. Alo, chak meti baz. Ebyè freze sebyen eme, Gan yo pa si span Augmente kapasite yo E non selman sa tou Yo kontinye apren teritwa San helikopte, san cha Ma praple yo Se tan zan tan la polis anon selman kon bagay Lel gen cha, li bagen bal Lel gen bal, li bagen cha Koun ya se helikopte la polis bezwen Ansem avèk le chef Pou mette la sekurite dan le peyi Malgre Ebyen eh yo mette An bago zam sou peyi da iti Les Etats-Unis, Conseil Sécurité Nations Unies, et même le Canada, l'Angleterre sanctionnent diverses gros autorités dans le pays d'Haïti dans la question renforcer gang, financer gang, trafic de drogue, situation avine plus compliquée toujours. Et bien, Frédéric, ce bien-aimé, si nan jou passez au TGG PEP, TGG gen 9, qu'on y a là, yo faye yon, yon seul ki rele vive ensemme. Vive ensemme, yo ap vive ensemme, Yo ap moun ansem, yo ap tire kout bal ansem, yo ap kidnape ansem, yo ap mette pospeyaj ansem, tout sa yo ap fe freze sebyen eme, yo ap fe yo ansem. Mè koun ya la, kesyon ka pose, kilè le l'Etat li mèm, l'ap deside, fe tout sa l'ap fe ansem ak populasyon. Ou bie detet ekzekitif yo, ap mette ansem pou rezoud problem sa. Teritwa. Enformasyon de bon sou sa, se pa nepot sou snou, sou skibay bon de lo, d lo trete, pa de lo san. Nan mou mama pale ansanm avek ou la, gon lot kategori mesye nen an peyi da iti. Mba kon pou ki misyon. Et mba kon esi misyon sa, lap arive reyisi. Mwen kite m ekspliko ou yo bagay. Medan mat mwansel ese mesye, Eske ou rappele ou 16 fevriye 2019 ki te mwotre ou yon ti foto konsa ou va souleve l'espri ou, ou rappele ou ti mwoma sa. Kade la. 16 fevriye 2019, yon jet privè te debake nan peyi d'Haïti. Li te gen anvi ou an 7 moun lada. Ebyen, an do djet prive sa, te gen yon stok zam, majorite la dayo te semi-automatik. Ebyen, freze se bien eme, nek sa yo te debake nan peyi da iti, se te pou yon misyon spesyal. Te gen divest nasyonalite la dayo, pami yo Amerike. Ebyen, meshe akou patriyot, La pli pa nan mè sè nè sa yo, yo te deja touche 10.000 dolar al avans. E yo te promet yo, imèdiatman yo fin akomple misyon an, yo ap bay yo 20.000 dolar. Mè kounya la wap pose tè tou kesyon, se te ki misyon yo te gèye. An avans se pi devan pou nou pèmè tou kompran kose ya, mou kou kadou ki misyon nou. O, oh, se mè mèm ki te rakop brouse par bay yo? Non, wap tan, wap tan dey. Ebyen, eh la chet prive sa te debake, pep Haitien, te gen troa politisyen ki te vin renkontre mesye sayo nan Ayroport ou sen l'ouverture. E se asen ke yo te debake, nan mouman sa, ajan la douan lot moun pot ko rive. Dok gen kou lwa pou yo pase ansan mak yo, pou yo pa cheke ou se Haiti. You understand. Fransese so bieneme, set! Nek Zayo, prisyon a isye ki tap kondwi fe yuit, yo tap pral jwen arestasyon yo 19 fevriye nan zon BRH. Le yo arete Nek Zayo al epok, se te Erons Vilar, Paul, ki te komise gouvernement pa ou pres. Ebyen mes chèl kompatriyot, li te deklare, Neg sa yo pral chije selou la lowa nan konstitisyon peyi da iti ya. Mande e won spol vila, eske jijman te fet? Mande pepa isyen nan epok la, ki sak te soti nan dosye sa? Mou kolap difisil pou nou ripon. Koman dosye sa te fi? Meche an kompatriyot pou nou avanse pou nou peme tout kompran. Ebyen, yon tap pral liberè tout set mèsenè etranjèyo yon tap pral kebe grenayisyè. E, liberasyon sa te fèt 20 fevriye 2019. Troa jou apre. Negyo 100 minot. Debra balansè. Se tak ou se tou risyon sa te fèn an peyi ya. yo pase nan aéroport ou se l'ouverture, los amyo, yo retoune la kayo sa brisa konta. Chache telefon, la pres bagay la chou, chak moun ap ba ou versyon, rele la primat sou pou mande, sak ap pase konsa. Apanèk yo libere, se kwa l'histoire? Oh oh, frezi souye bien eme, chef kabinek, premier minis al epok, rappele ou se te Henri Seyen, se te Pascal Adrien, ki te chef kabine Seyen, it apre al pale la pres, oh oh, li fer kompran, se la prezidans, kap mare komplo, adje, pou touye premier minis Seyen, javne lou kap mare komplo pou touye Seyen, epi pou kraze palman, Sete sak te pale. Me chè ou kompatriot, jiska mou mou ma pale ansam avek ou la, pa chanm gen libya ki fèt. E nan mikrojounalis, mi ngrer Marques, CNN, an risè yon, nan epok sa, deklare ke mersenè ou padvini, pou KCBRH, Paske te gon kesyon kase B.R.H. ki tap pale nan mouman. E B.R.H. fe konen, li pare konen mese sa yo ni anpet ni anpet si. Pou moun ki tap di, mese o te vini pou kesyon sekurize B.R.H. O kontre, mese ne o te vini. pou te monte sou tèt B.R.H. pou domine seyan kote l chitana birol nan la primati ou pe pa yisi epi pou pa ou pou kil ni la gaten. Epi tou pou te domine palman. Nan fin tout wèd sa, al epok, alò tout wèd sa ki te fèt, 19 fevriye 2019, Pascal Adrien, epi en tap ral di, Jouet pou la jistis. Ki la jistis? I don't know. Mèdam matmoazèl, se mèsyè, espèrans che bon zè? Oh oh, fol bay versyon pal nan dosye ya. Se krim kap fèd, se mèsenèk antre, se touye moun, se san kap proulè, ou pa kap a joun pi a espèrans an tanke juche deli, la pla kanmèm. I te metra pa de, ol te bay versyon nan dosye sa. Espèrans fè konè, Se ekzekitif la, ka bay presyon. Ekzekitif la bay presyon, pasi pa la, la met presyon sou la jistis, la met presyon sou la polis, pou libere moun sayon ki te vin kase B.R.H. Pawol ka bay. E da matmoazelze mesye, opozisyon di li mem, se chovnel Moïse, kal angaje mè sè nè sa yo pou vin tire sou pepla kap manifeste. La nou sou konbye deklarasyon. Nou sou ne pot sekwi si mba trompèm. Mè me. sè nè yo libere, yo al la kayo. Kabine P.M. dil pa ou kouran de liberasyon. Ou kontrèr, Jean-Henri Seyen ap tan yon dokumen nan men minis jistis al epok la, Jean ou di pou bal rapos ou sak pase ya. Jout Charles Faustin epok sa ki te konseye jovenel Moïse, di nan la pres, la prezidans pa okouran de depas set mesenay. Jiska mouman ma pal ansan avèk ou la, ni la prezidans, ni la primati, pa chanm. eksplike ni la jististou pa d'cham fe li mye sou dosye si la. Poun kone ki misyon ek sa ou te genye, ki es yo te vin fizye, eske yo te vin tire sou manifestan, eske yo te vin tire sou premier minis, eske yo te vin kase bank, eske yo te vin touye prezident. Me apati de sa ki pase, 7 juye 2021 apè pa isye, ou se granti moun, Fwa kou kompran ki misyon mè sè nè sa ou te gey. Si mè sè nan yo debake 16 fevriye 2021 nan peyi da iti, map rap le yo. Te go kesyon masak la salin ki ta pale nan peyi ya ki te fèt 13 novemb 2018. Ok? Man da yo pral mè te de jovnel Moïse. Eskou rap lou man da sa? Ki te m fò gade fotowa. Sa ekstremèman epotan pe pa isyen. Sa chiv kap pale ba vre. Mè achiv la, wè wi meni, mè men foto wè. La. Ou kapab wè manda sa ansan avèm, se juz ou oje nou el si yus ki te, man, te metè manda damne deye rezidant jouvnel mouiz. Manda sa date 18 fevriye 2019. Ok? Set mè sè ne pli sa yi sienk tap kondi fè 8 la Frères et sœurs bien-aimés, yo débarqué 16 février 2019. OK? Yo débarqué 16 février 2019. Fait au cabinet d'instruction du tribunal de première instance de Port-au-Prince le 18 fevriye 2019, dejou mèsenè ou sou teritwa, sot an deya, 18 fevriye, wò jen wèl si yus fè manda kwen Jovenel Moïse. O bran biye jwèt la. E manda sa fèt nan peryode seyan premier-ministre. Rappele ou ki jwet seyan jwet. La pren la jan nan l'Etat. Bay neg oposisyon pou fe manifestasyon pou jete Jovenel Moïse. Seyan. Rappele ou. La jan ap soti nan kes l'Etat pou finanse manifestasyon kou Jovenel Moïse. Seyan. Yo saksyonen nan gang pe pa isye. Rappele ou. Seyan. Premier Minis. Oudt. 2018, yon revoke se yon, 21 mars 2019. Ok? Soy yo mwa apre, mesenè sa yo te fin debake. E pi, primati di ou li pa ou kouran, la prezidans di ou li pa ou kouran, la jistis pa fe li mwen. Li kle pou kompran ki sa ki tap manigan se ambarajye yon. E se men manda sa ki soti pandan se yon premier minis 7 juye 2021 e, ki pral asasine Jovenel Moïse an dan chanm laka ili pe pa isyen. Soti fe 2020 pou tombe 2021, e, plis pase ve mesenet debake nan peyi da iti ak manda sa nan men yon. Yo alè kaj Jovenel Moïse, akompanyè de la polis nasyonal, divers unitè spesyalize ki tap sekurize, prezident Jovenel Moïse, yo asasine l. E rapple ou nan epok sa, vaib la, se te Jovenel ki pat bon. Yo bay Jovenel douz bal yo tou yel. 16 fevriye 2019, misyon wampat akompli bie. Misyon an te echwe. 7 juye 2021. Misyon an poko chanm akompli. Non, Jovenel Moise asasine. Men pa panse misyon an biye fet, misyon an komple. Non, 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 retire sa nan lide ou. Ok? Pase ke nan epok sa rappele ou, se sin pa voye Jovenel alen ap mouri. Se Jovenel ki te problem nan. C'est Jovenel qui te système. Immédiatement, Jovenel Moïse allez rappeler aux déclarations notre cher chimpanzé, André Michel. Pays après, elle recommençait à fonctionner normalement. Immédiatement, Jovenel Moïse pas là, n'a fini net. parole Steven Benoit. Immédiatement, Jovenel Moïse pas a sécurité sous toute forme, parole Yuri la tortue. Kampè de barikad, sète la veni parol oposisyon. Vide l'ouil sou tètman pou manje kretien vivan, parol boplan. Denye 18 Novop, Jovenel Moïse apwe, epi poupe ya bon, poupe ya dous, poupe ya mwak, pou tout haisyen, parol don kaka. Vwala. Voilà. Apre asasina Jovenel Moïse, bagè la vin kat fwa pi komplike. Kounya la, le dirijan, Le mese ne ki sou teritwa, se pou ki misyon. Ki es yo ap vidate la? Hmm? Nou abityo alise cheche yo. Pe pa isi abityo ave yo tou. Ya? Me smere yo toujou gen menm kou vet si go ka e la? <laughs> nou se gran ti mouni. Pase mada sa, ka l'assasine jovenel, ite pase nan gwo kaela. Responsab gwo kaela al epok te di, leon chal, don't worry, a yanketa ou. Pou jiska sken jovenel asasine, leon chal al nan OEA, de OEA, oke, okay, juj soti. Adonans, li tip ki ou? Vowe leon chal devan tribunal kriminel. Jovenel Moïse ap kouke nan gagan nou toute. Fwa sa, ki es yop pral likil la? Ki es yop pral vidate la? Me gen plen yen, oui. Gen plen yen. Gen plen yen plizye kote. Gen plen yen bon kote klas politik la. Paske, gon kantite, la jan boste kon fè ou pa fèl. Ou pa sese nan travay, non. A pa dele tak ap bay kob, lotan de ge debas gang Ki pete batay. Yo ap batay sankanpe. De fwa se menm bos kap van yo bal. Dok, lotan de gang monte vive ansam, se vre yo ap terorize populasyon. Me kantite la jan, bos la te kon fwe le degoub gang nan tap batay la, li pa fwe kantite kom sa. E pou ra mou vi ni chef polis, li te semente. Barbekyou, Fal pran tèt misyo, e mte fè an videyo, mte di Eripe eh, Barbekyou, nou rappele nou dousi sa. E fransè se si bien eme? M souwete ke le ofin pran gren sa epi gela pen apè ya? M souwete sa. Non, Chris Bullitt mwen msete, m, m souwete sa. <laughs> Men kom etan donè, m konen pap gela pen apè ya vre, paske... tout gang ça yo, nous bat bataille pour nous retirer un grain et puis pour nous quitter l'autre pour nous faire l'élection ensemble et le plan c'est qui ça, c'est éliminer barbecue parce que depuis barbecue est tombé, question vivant ensemble dans le existe encore, on va m'expliquer dans sa clair. depuis le est tombé Bablié Babekiu a une capacité qui plus passe avec tout l'autre monsieur est un ancien policier, il fait 14 ans de travail dans la police, il dit nous ça Babè kyou alimè mpè pa isye, kesyon arrestasyon, bagè bagè kon sa, elimine la piye. Yo babè se mpral vivan. Mo. Kle. Imediatman yo fin bramisye, ou pral wè si yo pap negosyan saman vek le gang, se mwenk dousa, bagè mkounen ma peksmikou la la. Me kounen la mwenkounen, sa pa ou solisyon dirab, sa solisyon plastik. pa bi chanm ge la pe nan peyi avre. Paske pou ge la pe, wap mene operasyon wap pran babekyo, men moun kap van zamyo forbran yo. Politisyen ki itilize gang pou yo sayo ye jounen jodya, formar yo tout. E tout otan wap fe travay la a mwatiye, tout otan wap pran tretman a mwatiye, ou met konen. Maladi ya ap rabi. E chak le ou koman se tretman ou pa fin pran l. quest a grave dans En 1994, ils ont commencé le traitement. Ils ont pas de fin pour seulement parce qu'ils ont seulement tué Ganga là et puis ils ont quitté les bourgeois, les politiciens. 2004, ils ont fait même gens 2024, ils a ensemble avec même formule, malgré eux. C'est ça qui s'est passé 2004-1994 Le politisyen wè malgre tout dezod m fin fè, m ap joun mwa e pou m al nan Nasyons Uni, pou m pe el aja, pou m fè lobby, pou m touye sa ke m fin produya, apre sa pou m regenere tet mwa konan gang. Ebyen, pabli ye goun belde van negyo te bay le gang nan peryote jovenel Moïse Bagayla pa mèm janko. Fasyon te met negyo nan... plezi, fason yo te bay yo garanti, fe kidnapin, motef, fantom 609, an de la polista, chaje gwo chef, kap foksyon ansama vek gang. Le gang nan fin fe 3-4 kidnapin, yap fe 1 milyon de dola. Ne ge ge kantite la ajan yo koun ya, yo estale pospeyaj yo. Yo pa bezwen, on seri de politisyen pou pote degren zamba yo. Yo gen de kontak direk, yo kontrole lan mè pe pa isyen. Yo kontrole divers pou et fonte si etou. A, a pa denye man, prezident Kolombi aple, lipe di grenade, lipe di bom, lipe di sesi, ron sel peyi ki monte nan tet li Haiti. E o djouk, se ke, gang nan vilaj de Dji yo gen koneksyon ansam avek divers gwo katel nan peyi, Kolombi san bliye Meksik tou. E pa bliye fraze se bien eme. rizon krasè. Kwa Dimitri ira a touvel? Ki eski Dimitri ira? Nyo pat do li tenan trafik zam? Li van nizou zam ou pandan lap sekirize prezident Jovenel Moizoui? Li nan trafik zam? Tena li tenan ti do anglitoui? E si Jovenel kam ou rifreze se bien eme? Ki eski li vre Jovenel? Se mater li! Pase tout sekurite Jovenel se mater li kontrol el! Ave di, nou fin touye jovenel, gang nou kreyo, nap touye pou nou menm nou red vivan. Ki kote chanjman sa pral fet? Se kama ka boule ve se si bagay la nan peyi da iti wè. Oui. E mou chele blan li menm kap fe semblan la bay materyel, la bay se si, la bay se la. Pabliye, estabilite peyi da iti, ga pil bagay yo jwen, ga pil e bagay yo bou ote nan peyi ya frezise. Ou menm tou gen pou toutouni. Sof ke sa mwen a boule kristal la, Debi se moun ki te patisipe nan tou ye prezident, tout moun ap jwen, nasyonal ou l'internasyonal, y ap pran souflet pa yo. Pa fet et red? Ha, pa bat kor, jos pare bon ma chwe ou pou pran souflet la. Tout otan wap fet et red, tout otan wap batay pou kase fey kouvri san jovnel Moïse, se tout otan souflet la vin pilou. Pase lev mey enleve, avek tout fey sa ou te mete pou kouvri al pap. Son souflet kap chita ant le wè el etande, pap gen wout pap wap, wap sot tombe. E lor sot tombe ya, rado gen pou leve, tout moun ap wè anba ou. Jofnel Moise Kasom, ou kole nan gagani, kontine kole pou shiskas ki Haiti libere. <yüz ia maintained>